Si w pa konn 4 bagay sa yo, kote w tande moun ap pale ou mèt deplase paske w poko moun. Tout moun k ap viv ki gen matirite, yo aprann 4 bagay sa yo e aplike yo nan lavi yo. Aprè w fin gade videyo sa, si w pa satisfè, ekri m prive m ap remèt ou lajan entènèt ou. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ka jwenn li. Enpòtan. Nimewo 1, pa janm enpresyone moun piblikman epi pou al soufri an prive. M vle di w, gen aksyon w poze, gen depans ou fè, gen bagay ou fè ou pa santi w ka fè l men w jis fè l pou enpresyone moun epi konsekans lan e ou pral peye l, ou pral soufri, sa ap redwi w dan lapovrete. Pa janm fè sa. Nimewo 2, pa janm kite moun ki pa bezwen w itilize w. Paske moun ki pa bezwen w, li itilize w tankou kapòt. Depi l fin sèvi avè w, li voye w jete. Pa janm kite sa fèt. Nimewo 3, pa janm ap mache dèyè moun ki pa gen tan pou ou. Paske pa gen moun ki pa gen tan pou moun ki enpòtan pou yo. Sa vle di si yon moun pa janm gen tan pou ou, sa vle di ou pa enpòtan pou li. Ok? Ce n'est pas une question de temps, c'est une question de priorité. Se pa ou k priyorite l, fòk ou aprann sa. Nimewo 4, pa janm kite move moman fè w fè sa w pa t dwe fè. Paske move moman yo, yo efemè, men sikatris yo ap rete pou tout tan. Sa vle di, move moman an se pase l ap pase, l p ap la pou tout tan. Alòske, si w poze yon move aksyon, w fè yon bagay ke w pa t dwe fè, tach la ap rete pou tout tan. Oke? Toujou panse, se ekstrèmeman enpòtan.